pitit, on zen m vin ba ou la wi pitit. Men anvan m kòmanse, ban m pran ti bagay pou m bwè. Sèvi tèt ou sè m. Sè m! Sezisman, sezisman. Ou vini avè l la. M ap pran sa pito. Sezisman, sezisman pitit. Sa w di la? M jwenn yon bon ti nèg. Ou p ap kite ou menm. Ou pa janm pa renmen bwè. Ou konnen depi lontan. M jwenn yon bon ti nèg. Li vrèman kalm. Kote w jwenn li? Pitit, nan bay Deni antre. Ah, pou m byen di w, se yon nèg m rankontre, li trè janti. Men, li nan bay Deni vini. Li poko gen papye. Nèg Biden? Wi. Ou damou l? Ou pa gentan wè m damou l? Bon, konsèy mwen pou ou, si e te mwen, m pa t ap ko damou. Sa k fè sa? Nèg Biden wi. Jan yo gen defo. Ki defo yo gen? Yo dwòl. Ki bagay sè m ap pale la? Piga se jalouzi w ap fè non paske w pa genyen an. Jalouzi pou kisa? Mwen menm m santi m byen jan m ye a. Men si w wè nèg lan ap fè. Ban m montre w yon ti foto. Ban m detay. Men, gade nèg la. Li pa mal. Bon ti bagay. Li pa mal ditou. Li pa mal, men konsa tou yo konn danje. Kòman sa? Antouka sè m, m konprann sa w di a. M pa kont ou avèk damou w lan. Sitou moun nan fenk rantre nan Biden. Ou konnen ou sitizèn, gendwa se sa l wè nan men w li bezwen pran. M pa kwè. Ou pa kwè? Li tèlman renmen m. Enben oke, si w pa kwè, nou pral pase l on tès. Ki jan de tès? M konnen nenpòt tès ou ba li, l ap pase l. Ebyen oke, ann ale. Ann al anndan chanm nan. Lasosyete fon ti koute, istwa mwen mwen vin rakonte. Prete m zòrèy nou pou n tande, kòman mwen menm Babas mele. Mwen ak mennaj mwen. Mwen t ap viv lanmou, lanmou chak jou Bondye mete. Kè nou pa t janmè sote ansanm. Oh cheri, pou jan mwen ansanm avè w ye a, ou kwè yon jou ou pa ta twonpe m? Ban m di w cheri, pou valè bon bagay ki gen pou nou di, poukisa se sa w di? Paske yon pakèt gason se konsa yo ye, depi yo fin jwenn papye yo, yo pa bezwen w ankò. Ban m di w cheri, ou di ke yon pakèt gason se konsa yo ye, men w pa di ke Tiger konsa. Paske mwen menm, m vle montre w ke m diferan. E m vle fè tout sa ke lòt yo pa t konn fè nan vi yo. Se vre yo toujou di, moun ki vin nan Biden, yo pa dis, yo pa dat. Men avè w ke m vle fè ladiferans. E m pwomèt ou, lè nou fin marye, m ap trete w tankou yon rèn. Menm ke m pa yon wa, m pito fè yon wayòm pou m mete w. M pa vle w doute de mwen. M ta swete sa. Se pa sa ke w ta swete, men se sa l ye. Paske m renmen w. Mwen vle w. Mwen menm tou cheri m renmen w. M pa avè w pou enterè. Men m jis avè w paske m renmen w. Paske sa fè lontan m t ap chèche w sou wout mwen. Mwen menm tou cheri. Ban m. Men ou pa t fè kòmand lan cheri? Men m te gentan fè l wi. Ou konnen restoran ayisyen se konsa yo ye. Yo toujou ap trete moun kòmsi se matlòt yo. Sa w gade la a? Sorry baby. Demwazèl sa m ap gade a, mwen menm avè l nou te antre menm lè. Èske w ka ban mwen yon minit pou m akòde l? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M pa konnen si m deranje w, men M t ap pale avèk ou wi, ou te jere fi. Se jis yon zanmi. Paske pandan w ap pase pou m atire m, m di zanmi an, ti grenn sa, e pou mwen pou l ye. Bon zanmi gason pou ou. Yeah, men a yon fi m plis mwen chita la. Ah, ok. Yes, paske ou tèlman atire m. M pa wè mwen menm k ap kite w sot la san m pa pran nimewo konsa. Mèsi pou konpliman yo. Kijan w rele? Non pa m se Taïro. Ok, non pa m se Sofia. Ok, pou m prezante w, m ap viv sèl, m pa gen mennaj, m pa gen madanm. E m apèn gen yon mennaj. Ki se ou menm. San blag. Men, ou ka chita? Ou mèt chita. Ou rete isi a? Ya. Ok. Men pou m byen di w ke menm m se yon moun, m isit lontan. M gen tout afè m. Pou jan m di la, m ap viv pou kont mwen, m pa gen mennaj, mwen pa gen madanm. Mwen fèk gen yon mennaj ki se ou menm. Bon, sa fè m plezi. Bon, ou pale m de ou menm, men mwen menm, m poko pale de mwen. M pou kont mwen. M a la rechèch. Ou pa pou kont ou. Paske m la. Ok, m a la rechèch de yon mennaj. So. Ou pa a la rechèch ankò. Paske ou gentan genyen m deja. Ok, kounye a w di m sa, m pa t konn sa. Oh waw! Depi lè w ap antre, ou ta sipoze konnen ke ou gen yon bagay k ap ret tann ou la. M te fè yon ti koudèy. M te wè w t ap gade m vrèman. Yeah, se paske w te vrèman atire. Ok. So. Wi, jan w wè m di w la. Pa panse ke ou bezwen met moun nan vi w ankò. Paske ou gentan genyen m. E mwen menm, m gentan genyen w tou. Ou tèlman nice. Ou wè lè w ap antre a, ou tèlman briye. Anfen. Mèsi. Cheri, sa k gen la? Oh, e zanmi m nan, sa se zanmi m nan m t ap pale. Oh, zanmi w? Ah, se sè m. Men, ou konnen? Oh, li fin di w se sè l. Of course, m rekonèt li. Sa se ti sè m. Ebyen, Non, ou t ap di m konsa ke se zanmi w, ou antre nan Biden ansanm avè l, pa vre? Wi, men m rekonèt ti sè w, men nou M pa t pale w sè m. Ah, ou fè m wont. M te pale w sè m. Ban m mont lan, ban m mont lan. Kisa? Tout bagay m tache yo. Sa m ap ba w? Ban mwen yo. Oh wi, ou damou, damou, men wi. Tande, tande, m pa M pa bezwen tande anyen. Kisa pou m ba w a? Ban mwen tout sa m tache yo. Ban m mont lan. Ban m chèn nan, ban m tout bagay. E m ap jwe avè w. Vakabon! Sansal! Ann ale sis. W ap bouyi rezidans lan w ap bwè dlo a.